Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Danyèl, chapit 6, vèsè 3. Danyèl sa a te fè travay li pi byen pase tout lòt gwo chèf ak prefè yo, paske li te gen lespri pase yo tout. Se konsa wa a te fè li lidè, mete l responsab tout peyi a. Tit meditasyon an, Viv avèk konviksyon. Èske w te janm mande kisa w t ap fè si pratike lafwa w, si w te bay lòt temwanyaj pou Kris la, oswa si w te ale nan legliz la te lakoz pèsekisyon ak lanmò? Nan sèten pati nan mond lan, anpil kretyen fè fas ak yon senaryo konsa. Men, rete kole ak konviksyon yo olye pou yo bay presyon, menm lè gen moun ki soufri anpil pou fidelite yo ak Kris la. Pwofèt Danyèl te fè fas ak kèk sitiyasyon trè difisil akoz konviksyon li yo, men li pa t janm fè sakrifis prensip li yo, menm lè senp zak lapriyè a kapab koute l trè chè. Konfyans li nan Bondye te rete fèm lè yo te mete l nan twou lyon an. An reyalite, lafwa solid li a ak lefèt ke Bondye te sove l te gen yon gwo enpak sou wa a payen an, ki te deklare pou tout moun nan wayòm li an dwe gen krentif pou Bondye Danyèl la. Ben, jodi a, nou gen menm chwa a pou nou kapab viv selon konviksyon nou, oswa konpwomi prensip nou yo pou nou gen lapè ak sekirite. Li pa dwe yon kestyon de lavi ak lanmò. Pafwa nou jis vle evite ridikil, evite konfli, oswa m te kapab di jwenn byen ak lòt moun. Byenke nou ka jwenn konsolasyon tanporè, nou pèdi opòtinite nou nou rann temwanyaj sou Kris e pou nou kapab enfliyanse lòt moun. A wi, piga w janm pèdi konviksyon pou anyen! Menm jan pawòl la di, pa gen anyen nan monn sa ki ka separe nou de lanmou Kris la, ben, bat pou pa pèdi konviksyon pou anyen nan monn lan. Paske tout sa k nan monn lan, se des choses temporaires. Men lè w ini ak Kris lan, se lavi ki p ap janm fini an w ap genyen. Ke Bondye beni nou.